frape nou menm ka frape. Frape fizik. Fizik, tout fason. Anwo kòm anba. Depi ou wè m, depi ou wè m. Avèk tout lè pati. Bon. Ke Bondye voye w. Tout pati yo la, tout pati ap fonksyone nòmal. Medam nou tande premye nòt. Tande, gade, lè yon diven ret nan boutèy la pi lontan, e bon l pa bon, l vin pi gou. E sa yo di de medam yo, men wi, men pou yo di nou granmoun wi, ki jan yo di sa? E wi. Oui, on dit que les femmes sont comme les bons vins, elles se bonifient avec le temps. Ou menm 77 ans ou afiche l, men m afiche w. M ap met yon fanm 77 ans bò kote w la, l p ap look tankou w non, ou konn sa? Tande byen. Non. Bon, gen dot sekrè ke m pa ka, Is that right? Yeah. Gen dot sekrè ke m pa ka devwale, etanke èt imen, ke m gade kanmenm pou mwen. Men, depi w konn konsève. Alò? Toi, tu protèges pas ta force en ne faisant pas la chose, hein. Tu fais la chose sans arrêt, toi. Non, non, Et avec plusieurs personnes. J'ai ma technique. C'est quoi ta technique? Ma technique, c'est de savoir conserver ma force. Comment? Ah. Ouais. Oh, sa w pral fè a madanm? Oh. Men ki sa w pral met madanm nan la? Fi a fè plis efò, fè jete, li bay san, li fè anpil efò pou fè timoun, se nòmal. Mwen menm pèsonèlman nan non nou tout ki la, e sitou misye ki se yon living legend, mwen vle di w mèsi pou nan zye, paske. Oh, that's so sweet. M pa ka bat bravo, bat yon bravo pou manmi Milande. Wè, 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 hip, hip. Epi bèl ti madanm sa, se la maman de Mirlande, makomè. Vrèman, yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk nou e pou m te rekonèt tou Dieudonné Larose, paske m toujou renmen mizik lan. Ayayay. E sitou mizik nèg Okap yo. Ayayay. Wouy manmi nèg Okap ou manyen an se yon gwo dosye. E aswè a, kote nou patisipe avèk mwen, avèk nou lakay la, mwen remèsye nou anpil. Mwen swete se pa pou yon premye fwa, se pa pou yon dènyè fwa. Ok. Pwochèn fwa n ap fè bagay la pi grandyoz. Paske m gon jé m envante k rele jamè tonbe. Ayayay. Men èske n ap ouvri kad lan pou lòt moun? Wi, nou ka ouvri pou de twa moun. Tankou l ap bon pou ou, di sa rele jamè tonbe. Kote bagay la? Ann ale, n ap pousuiv. M poko fini non. Donk, wi, ou te reponn kesyon seksyèlman aktif la. Tu sais que c'est la maman de Mirlande? Oui, je sais. Ok, èske kounye a m ka di w yon bagay ke m espere ni Mirlande, ni mari Mirlande, ni pèsonn ki la p ap fache? Èske w konnen w pi gran ke manman Mirlande? Se vre? Men se paske fè, lè w fè, lè fi a bay jete san, li fè pitit. Èske w konnen w pi gran ke manman Mirlande? Wi, wi, sa m di la, mwen m pa bay san, m pa jete anyen. Jan m ap, jan mwen manye vi m, fòk m ta fè yon lekòl pou m ta kapab eksplike. Mwen m panse, bon mwen m di w definitivman m chanje karyè w. Pou mwen w pa chantè ankò. Pou mwen kounye a w se yon konferansye pou lavi. Ki fè ke se sa m te vle montre nou. Nan egzistans mwen, m rete nan plas mwen, non sèlman m respekte nou, epi m respekte tèt mwen, pou ke nou, nan tout, au long de ma vie, pou ke nou wè, pran m kòm yon egzanp, yon egzanp. Non men w se yon egzanp. Yon egzanp, yon egzanp tanjib kote ke nou pa tande non m nan anyen ki mal. Nan kidnaping. Nan kidnaping, nan vòlè, nan tiye moun, nan anyen, epi pou m ap viv, e m se pitit sòyèt mwen ye. Atansyon! Sauf que tu es réputé pour avoir le plus d'albums et le plus d'enfants. Tout à fait. Wè pitit la, aktyèlman la, m se yon nèg tankou m ta di w k ap viv yon jan. M se yon nèg, m pli rich ke yon moun ki rich. Paske lè m al lakay pitit mwen, se sou kabann yo pote manje pou mwen. Se tankou m ta di w, se yon wa ke m ye pou yo. Men w se yon wa. E pa pou pitit ou sèlman. Ou se yon wa pou tout nasyon an. Ou se yon wa pou lemonn antye. Imajine w ke E nou p ap tann ou mouri pou nou di w sa. E m ap gade yon pakèt bèl pitit ke m genyen, e tout Bondye ban m, m di bon gras a Dye mèsi, ki pa fèt kokobe, tout fèt dwat menm jan papa yo ye. Epi yo pran pli w. Depi yo wè yo, yo wè mak fabrik ou. M gon dènye ti pitit la ki rele Dieudonné Larose. Ou rele l menm jan avè w. Li fèt an Swis. E m ap gade misye gen pral gen 11 an le 14 jen. Ebyen sa se yon bagay ki fasinan. Misye menm gade l pa ka gade m nan je. Wow. Tèlman l renmen m. E Oh my God. Sa yo se cham yo ye. E lè m pa ka chante ankò, fanatik yo pa konn kote m ye. Et ton fils, ton dernier, dènye pitit ou gen ki laj? Li pral gen 11 an le 14 jen. Bon, wi, nou te bezwen revni sou sa. Papa w fè 27 pitit. Donk, ou gen 27 frè ak sè. Pa vre? Wi. Ok. E lan pitit ou yo, ou gen plis fi ke gason oubyen ou gen plis gason ke fi? M gen 20 fi, 7 gason. Ou gen 20 fi, 7 gason. Donk, Larose se papa 20 pitit fi. Waw! Mezanmi, il faut le faire. Yo poko pi gran. Wi, wi gen pi gran pase. Si w ta di m fè yon pitit m pa pran l, konnen ban m yo pa ban mwen. Wi, yo konnen. Pandan ke nan mwa sa la, gen yon timoun ki di manman l mouri, se mwen k papa l. M pa konn pou ki rezon, li gen 17 an, l fèk diplome. M pa konn pou ki rezon, se kounye a li vini, men l byenveni. Byenveni. E ann raple, e pa premye fwa sa rive w tou non, pa vre? Plizyè fwa. Ok. Sètadi ke depi moun nan. M se temwen youn. Ou wè, lè yon fi ba w pitit, lè yon fi ba w pitit, just pran l, pa poze kesyon. Ba marasa konbyen w pran? Tout bon. Mwen menm? Non, men m sot di w talè a. M ap ba sa pa mamòte. Non, 17 timoun. 17 timoun m gen.